Les amours, nou anfòm, nou byen. M vin yon ti videyo kwafi pou nou. M kay kwafe avèk alonj. M ke montre nou kijan m kwafe, ok. E pa kont m ke fè de gwòs nat, ok, de gwòs nat. M ap montre nou ak kisa. Lè nou ni chive natirèl, ak kisa pou nou sèvi pou cheve nou pa rache. Yon gwo bwòs kòmsa, ok. Fò nou yon gwo bwòs pou tire cheve nou. M ke montre nou kòmsa. Nou wè? Nou wè? Kòmsa. Gade byen avè m, mes amours. Pataje videyo a. Peze ti klòch notifikasyon pou nou ka twouve de bèl videyo. E j'aime videyo la osi. E kòmante. Ok. Kòmante. Lè nou chive natirèl, nou bezwen yon gwo bwòs kòmsa. Pou chive nou pa kase. Nou bezwen yon gwo peny kòmsa. Pou chive nou ankò pa kase. Lè nou pral penyen tankou alonj, n ap annik trase tèt nou kòmsa. Yon egzanp m ap montre nou, m poko kòmanse non. N ap trase tèt nou konsa, nou pa benyen tankou pran gwo peny nan. Defwa m konn fè l, men bòf, lè m prese. Men sa, penyen kòmsa, a pwent peny lan, li plis efikas. Ok mes amours, m montre nou sa, gwo peny lan e ti piti lan. Lè w ap kwafe, sitou alonj, e alonj m pral kwafe. Ok. E mwen m ap bezwen jèl la sa. M ke bezwen jèl la sa, n ap wè. Ban m montre nou non lan, ou wè? Men non lan. M pa konn si nou byen vwè. Men non jèl lan. M pa konn si nou byen vwè. E nan bou cheve lan, mwen m sèvi a krèm oliv lan. Ok, bon, montre nou li. M sèvi a krèm oliv lan, wè. Oliv. Pou bou cheve lan, ok. Pou an mete l nan bou cheve lan. Si w wè bou cheve a vrèman rèd, ou mete l nan bou lan, li gen yon jan ramoli l, ok. M montre nou tout biten. Apre sa, m gen pomad la sa. M pa gè sèvi a pomad non, men m gen pomad la sa, l trè bon, men m met lwil. M met lwil omaren ladan. M met lwil omaren pou m pase nan tras cheve an mwen. Kòm cheve an mwen ti bren. Gen ti bren lwil, men m vwè l pa gen yon lo, m kay met ti bren, ok? Gade avè m. M kay met ti bren. M kay met ti bren nan cheve m. Lwil omaren an, pase nan cheve m. Cheve m ja gen ti bren grès, men kòmsi m wè l sèk. Cheve m ka bwè, ka sèk yon moman. M gen cheve ki ka sèk yon moman, yon moman menm. E di yo kòmsi se chak 3 jou pou mwen ta met grès nan cheve an mwen. Ok, men m montre nou li. Gade avè m, branche, gade avè m. E m ap vin yon swen cheve pou nou paske m fè, m konn fè sa, paske lè m potko ka met videyo, m potko gen chanèl YouTube an mwen pou sa. M ap met yon, lè m ap lave cheve m, m ap fè yon swen cheve pou nou. Cheve m kilè sa m koupe l, wè l gentan ja grandi. Sitou a lwil omaren an, li rann cheve la founi. E mes amours, depi nou wè cheve nou gen pwent, se ke l pa an bòn sante. Fò n toujou koupe bou cheve nou. Wè la, cheve m pa ni pwent, ok? Paske m koupe bou an. Epi, lwil omaren an fè cheve w, kòman di sa, l bay cheve w yon volim, li rann li founi. Vwala. Aprè, lè w fin grese cheve w byen grese, mes amours, ou mase l douseman, ok? Douseman bò tèt ou. M te obliye met ti bren lwil bò tèt an mwen. Wè. Ou mase l dousman bò tèt ou. Ok. Douseman. Ou pa byen al rapid. Ok. Sa fè pa lontan, m met yon koulè nan cheve m osi. Nan bou a. Ke nan bou a m te met koulè la. Wè jan cheve m founi. Lwil omaren. Lwil omaren trè trè efikas, mes amours. M ni l pou vann. Men petèt ni de moun ki abite lwen. Ki nan peyi ki vrèman lwen. Mwen, m abite an Gwadloup. Trèman, vrèman bon. Pou cheve w founi, founi. Si w benyen gen cheve founi. Met lwil omaren ladan cheri m yo. Nou pral penyen, nou pral kòmanse. Nou pral kòmanse mes amours. Nou pral kòmanse penyen. Nou pral kòmanse penyen. M pral fè de gwòs nat. M pral kwafe de gwòs nat. Ok. De gwòs nat m te fè. Cheve a fin blanch nèt. Granmoun ki nonm wi. La. Ret gade avè m mes amours. Rete gade avè m. Mwen fè. Yon douvan. Ret gade mes amours, ret gade, ret gade. Toujou pou nou, pou cheve nou pouse mes amours, si w wè nou pa fè swen ladan, annik lave l san swen, nou pap janm wè evolisyon ou bizwen nan. Ok? Fò toujou, si w fè 2 semèn, 3 semèn ou pa lave cheve w, fò toujou fè yon swen ladan. Ok? M ke vin yon swen cheve pou nou. Chak m ap lave cheve m ke vin yon diferan swen pou nou, pou nou ka vwè. Ok, mezanmi, m vin blanch. M vin blanch nèt. Way! Granmoun ap antre, mes amours. M vin blanch nan menm. Cheve m vin blanch nèt. Pandan lavan, devan. Gogo va pran, dans la chambre va pran. Chouchou nwa pou mastè. La la m fin trase. Èske m byen trase l? La m fin trase la pa byen. M ap trase l an, pou le moman m trase l an 3. Ok mes amours. M trase l an 3 pou le moman. Pou le moman m trase l an 3. M fè 2 devan, m ap kite youn dèyè talè m a. Mwen biten. Vwala. La bwòs, bobo. La bwòs. Depi w bezwen cheve w founi, mes amours, lwil omaren. E lwil lalwa osi bon anpil osi. Li rann cheve a dou, trè trè dou. Ou pap ni difikilte pou penyen. La a m kay fè, m kay met yon chouchou dèyè, aprè sa m ka kòmanse fè devan. Ok, nou ke vwè kòman m ke kwafe. Nou ke vwè kòman m ke kwafe, mes amours. Devan lan, mes amours. M kay m ke melanje l. Melanje l, pa kont, men chouchou, lè w vwè w ka kwafe a lonj, ban m di nou, lè w vwè w ka kwafe a lonj, pou devan tèt ou pa rache. E mwen, sa e mwen, avan m kwafe a lonj, m toujou trese devan tèt mwen avan m pran nan alonj lan. Ok, nou ke vwè? Avan m pran nan alonj lan, m toujou make sure m pran, m trese ti bwen. Mwen jan di malad konprann. Mwen di mal a. M ka trese ti bwen devan tèt mwen. Nou wè? M trese ti bwen. M ke trese ti bwen. A cheve m. Jis pou pwoteje. Jis pou pwoteje bò tèt ou. Pou l pa rache. Ok, mes amours. Jis pou pwoteje bò tèt ou pou l pa rache. Se sa m toujou fè. E leswa lè n ap, e leswa lè n ap, mwen ke fè l fè de. Mwen pa vle cheve a twò tire devan, mwen pè sa. E lè w wè w ni cheve natirèl, lè w wè w fin, depi w wè w fin lave cheve w, ou pa nan a seche la, a seche, kòman w di sa? Sechwa, wi, sechwa. Wi, dezole. Ou pa nan seche, m pa ka pale. Ou pa nan a seche l, a sechwa, vwala. M pa ka di byen, m fatige. Ou ke jis lave l, epi lave l, epi m pral met jèl lan, mes amours. Sa se jèl lan, li wouj, li pa blan, se yon wouj. Yon jèl wouj. M deja ni alonj yo deja. M deja ni alonj yo deja. M ap jis ranje l. M met ti bwen jèl nan bou lan, pa nan tout cheve a, jis pou l reste. Pou l ka tyenn. Ay, m gen cheve plim, mezanmi. Cheve m trè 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 plim. Se pou sa m met jèl la ladan pou l ka tyenn. Sou kote a m fè l yon jan mwayen, men m p ap fè tout konsa non. Jis pou cheve a ka rete. Wi, m t ap di, lè w wè ni cheve natirèl, ou dwèt, lè w kay dòmi, ou dwèt atache cheve w avè yon mouchwa saten. Ok, fò mouchwa a pa koton. Paske fò cheve a respire. Ok, mes amours. Tande. Fò w lèse cheve a respire. Sinon li ke kase. Ok, mes amours. Sinon li ke kase, apre w ke di, oh, cheve m kase. Eben, ou pa konèt, e pa fòt ou. Si yon lòm ki pa konèt, ki atache cheve yo a nenpòt mouchwa. Men cheve natirèl, pe enpòt cheve a, kit ou ni pèmanant nan cheve w, fò w ka Ou vwè, mes amours? Nou vwè kòman sa sòti? Fò toujou, fò nou, lè n ap penyen alonj, pe enpòt yon moun n al bay kwafe nou, Fò nou toujou di moun lan trese devan cheve nou pou l pa tire. Paske depi devan cheve a twò tire, devan cheve sansib, on lo. Depi l twò tire, eben n ap pèd cheve devan. Mwen menm cheve devan m sa fè yon bon moman pou l te pouse jan pou l ta pouse, kòm mwen menm se yon moun ki anemi. Menm medsen di m sa osi, devan cheve m ap toujou rache. Men jan pou l ta pouse a, li te pe pouse jan pou l ta pouse, men m se yon moun m anemi e m fè ni defwa, e pa defwa non, m ni tiwoyid osi yo di m. Epi e moun ki ni biten sa yo, cheve yo p ap pouse devan, e sa medsen di m. Se pou sa cheve m pa vrèman founi devan. Nou wè? Lè w ap penyen alonj fò w byen, byen, byen late l pou l bèl, pou l parèt bèl. Bèl, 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 bèl. Mes amours. Kòmante, kòmante, pataje, mes amours. Ok. Pou nou di m ki stil de video pou m fè pou nou. Ok. M pa ni pwoblèm. M ap vin a lòt video pou nou, men fò nou di m ki video nou vle. E jodi a, m te di vle fè ti video sa pou nou. Pou m montre nou kijan m penyen cheve m. Ok. Ok, mes amours. Abòne, abòne a chèn nan, mes amours. Pa fè m fache. Paske n ap jwenn de bèl ti videyo. Tout sòt de videyo. M deja di nou sa. Kwafi, videyo swen cheve. Tout bagay nèt an jeneral. Ok, mes amours. Mwen, m pa bezwen moun penyen m. M toujou penyen tèt mwen tousèl. Dieu merci. M toujou fè tout biten m tousèl. Vwala. Ou wè kòman l ye. Kòman nou twouve très lan, mes amours? Di m kòman nou twouve l. Nou vle di m nan kòmantè la kòman nou twouve cheve a. Jan m kwafe l lan osi. Kòman nou twouve l? Ok, mes amours. Paske si m pa met sa la, cheve m ap fini on moman. Lè w ka penyen alonj osi, byen biten cheve a a jèl lan, li ede cheve a pran on lo tan pou l lèd. Ok. Li ede l pran on lo tan pou l lèd. Apre sa, w annik trese l, paske mes chouchous, lè m ap penyen alonj, m pa annik penyen konsa. M trese cheve a avan pou cheve m pa rache. Ok, mes loulous. Pou cheve m pa rache, m met on ti jèl. Apre sa, m fè vani. La, apre, m pral, wè, wè honey. Wè honey, mes amours. Nou wè? Nou wè byen? Nou wè? La, m pral penyen alonj. M pral met alonj la ladan. C'est comme ça, mes amours. Voilà. La, m pral met alonj la ladan. Cheve natirèl, si ni moun ki sèvi a pomad, si e pomad lan sèlman nou jis met nan cheve la, li pe vrèman fòtifye cheve la, ok? Si nou vle sèvi a pomad, men fò n met lwil. Fò n arive met lwil nan pomad la, ok, mes amours? Met lwil nan pomad la, mes chouchous. Met lwil paske lwil la ke bon, lwil bon pou cheve anlo. Mwen, m Lontan m pa sèvi a pomad. Pomad m fèk montre nou an la, men m pa gen met pomad la nan cheve m. Jis met lwil ladan. Met lwil ladan pou jis kapab pase pomad lan sèlman. Pou nou jan ramoli pomad lan, pou nou jan fè l ti bwen, kòman di sa, likid. M pa twouve mo non, mes amours. Pataje, pataje, pataje si n renmen kwafi lan, jan m ap fè l lan. Nou ka eseye fè l pou nou menm, ok. Yo ka kwafe tèt ou tousèl, men sa depan de moun ki pa fòs yo osi. Men mwen, m aprann fè tout biten m tousèl. M toujou vle aprann fè biten m tousèl. Paske si yon moun fè l li pa bon, m peye kontan. Ay, jèl la k ret ladan. Ok, mes amours. M peye kontan. Mwen renmen lè m fè biten m pou l sòti au top des top, au top des top. Ok, mes amours. Ok, mes amours. Way, kòmante, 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 abòne. Abòne, mes amours, abòne, abòne. M wè nou pa vle al sou chèn nan pou n abòne. Abòne, mes amours, abòne. Nou se menm fanmi lan. Ok, si gon ti sousi, nou ke di m nan kòmantè la, jan m kwafe la. Ok, di m, m pa ni pwoblèm. M pa ni pwoblèm non. M ap tann ni nan kòmantè a, ok. Si w wè m fè yon ti fot. Si w wè m fè yon ti fot, mes amours, ou wè. Ou wè jan l bèl? Ou gade. Ou gade. Ay. Ou konn kwafe tèt ou tousèl, w ap konprann. Ou konn kwafe tèt ou tousèl. W ap konprann, mes amours. Ou pa bezwen al nan studio, ou fè ti biten yo tousèl. Kwafi la, m ka al nenpòt kote avè l. Nenpòt kote avè l, mes amours. Nenpòt kote m vle ale, m prale. Lè n ap kwafe cheve nou, oh la la. Vani pou m te fè, m trese l. Bon, se pa grav. Lè n ap penyen alonj, fò nou pa vrèman sere l osi pou rasin cheve nou pa twò detire nan alonj lan. Paske l ka kase cheve lan, ok, mes amours. Fò l pa twò sere. M ap sonje yon lè m te pi jèn, m ap ba nou yon ti biten de mwen. M te pi jèn, m pa konn sa k te pran m. M pa konn sa k te pran m, m te bay yon moun. M te jis anvi. Paske depi nan jenès mwen, m konn penyen tèt mwen tousèl. Men lè sa m te ti bwen fatige, m di, ban m al bay dam lan kwafe m. Yon dam ki te ret bò lakay an mwen. M di, ban m al fè l kwafe tèt mwen mwen. M pote alonj mwen. Tout biten. Penyen tout biten. Dam nan kwafe tèt mwen, mes amours. M pa ka menm ri. Tèlman cheve a te sere m. Menm ri m pa ka ri. Yo di Gladys sa w ni la. M pa gen anyen non. Oh, jan m wè w ap pale a la, e kòmsi w ni yon sousi. M di, oh, m pa ka sipòte tèt mwen. Kiyès ki kwafe w? M di dam ki tou prè lakay la m t al bay kwafe m. Li touye m. Mezanmi, mes amours, kòm e peye m te peye, m oblije gade l pou yon 2 jou. Oh, oh, kote m te ka gad kwafi pou menm 2 jou? M pran kè. M pran kè, m dòmi avè l yon sware. Kòm m te peye. Ah, ah. Nan aswè, m te ka dòmi, m leve, m bat kò m. Kounye a, gon sè m ki di, eben mouye. M te bat dè kay mwen twòp. Mouye, mouye mouchwa lan, atache tèt ou avè l. M di, ah, Mouye mouchwa tache tèt mwen avè l, kòman? Di m kòman? Anben, fè yon biten, m pa konnen. Kounye a, m fè sa vre, m te gen yon vye ti soulajman. Kòm mouchwa la mouye, devan tèt mwen, Mon Dieu, mes amours, tout venn, tout venn la m yo devan tèt mwen parèt, tèlman dam nan genlè t ap tiye m jou a. Dam nan genlè te gen yon pwoblèm avè m osi. Dam nan te gen yon pwoblèm avè m. Dam nan sere cheve m. M di l mèsi davans. Nan demen bonè, bonè, bonè m detrese tèt mwen. M fè espre m pase devan lakay li. Li wè m, li di, o, entèl ap ode. M di, o, m pa t ap ka sipòte. Mèsi bokou. Bon peye, m di e pa grav, m pèdi lajan, e pa grav. M fè kwa. M fè kwa m pa janm bay dam nan sa penyen m ankò. Kwa wi m di nou mezanmi. M pa janm. E pou sa m aprann penyen tèt mwen tousèl. Depi lò. M te konn penyen tèt mwen tousèl, m potko fò. Anhan, m potko fò. Men apre m di, fò m pote mannèv mwen, m kwafe tèt mwen tout tousèl pou moun pa fè m de abi kòmsa. Eben, e pou sa m vin aprann kwafe m tousèl. M pa janm anbete moun. M se yon moun trè, trè, trè strik nan yon sans. Depi w fè m yon biten yon fwa, pa panse m ta pral anbete w ankò. Eben, e depi lò, m aprann kwafe m, pou jistan m granmoun nan la, depi w wè m bezwen fè bèl ti kwafi m nan tèt mwen, m fè l tousèl, mezanmi. M penyen tousèl, m penyen tèt mwen tousèl. M pa benyen moun penyen m. M di dam nan mèsi bokou. Mèsi bokou. Pa eseye bay moun penyen nou, mes amours, pou moun nan penyen nou sere, anpi tou pou nou rete a biten. L ap rache tout cheve nou. Lè n al retire alonj lan, e po tèt nou ap kou yon maleng osi. Imajine yon sèl jou m penyen nan demen m detrese l, po tèt mwen te tèlman sansib. Menm manyen non. M fin detrese tèt mwen, manyen m pa ka manyen tèt mwen ankò non. Tèlman l te sere. Imajine w si m te fè yon semèn a cheve a penyen la sa. Sa l te kay fè nan tèt mwen. Mande dam sa padon wi mezanmi. Pa kite moun penyen tèt nou sere, li pa bon. Pa kite moun penyen tèt nou sere mes amours ok. Paske li pap bon pou nou. Li pap bon menm. Talè a m detrese l ti très, mwen konn fè vani avè l. Ok mes amours. M detrese l ti très. Cheve natirèl, si w pa gen kouraj, ou pa gen fòs, ou pap janm ka rete ak cheve natirèl. Mwen, m pa ni pwoblèm. Ou konn poukwa m pa ni pwoblèm? M ka fè swen cheve m tousèl. Aprè lè m fin fè swen cheve m, m penyen tèt mwen tousèl. Sa vle di la, m pa ni pwoblèm. M pa ni pwoblèm vre. A cheve natirèl. M pa ni pwoblèm. Ay mwen m pa, m son moun m pa renmen. Atan, mezanmi, m wè m pa t byen pran. M son moun m pa renmen fo, kòman di sa, m pa renmen grèf, tisaj. M wè e kòmsi m wè m yon lòt moun. Alonj lan yon jan, ok? Ou konnen alonj lan yon jan nan tèt ou. Kòm son negrès, lè w penyen avè l, sa son dòt biten men tisaj, grèf, e tout biten sa yo. M prefere ret natirèl, jan w wè m ap penyen la. M prefere penyen a alonj. Sa ede w wi lè w gen yon 2, 3, 4 grèf. Ou konprann? Li ede w lè w pral yon kote ou prese, fè yon bout bèt a mil pat nan tèt ou, fè yon ti kouri, li ede w. Paske mwen m gen la osi, defwa lè m pa anvi, lè m prese, tèt mwen, m penyen tèt mwen e ti kouri, li ede m. Men m pa pran tan m maten, midi, swa m ap mete tè sa nan tèt mwen. M pa renmen. Mwen renmen natirèl, ret natirèl. Pil makiyaj osi j'aime pas trop aussi. Sa se mwen. M ap makiye tou senp. Paske depi e kòmsi m wè lè m makiye twòp m parèt on la diablesse. Woy! M prefere rete natirèl mes amours. Kòman nou twouve coiffure lan mes amours, nou ke di m? Ok mes chouchous, nou ke di m kòman nou twouve coiffure lan? Pa kont jèl lan trè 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 bon. Ok. Li trè bon jèl lan. M deja met foto lan pou nou gade, pou nou wè. Li trè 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 bon. Peze ti klòch notifikasyon an mes amours pou nou toujou wè videyo, ok mes amours. Kòmante, kòmante, pataje. Pa gen yon lo moun ki renmen penyen konsa men domaj yo pa a ti videyo la sa yon moun ka fè sa nan tèt li kanmenm ok mwen m ka kwafe a nenpòt alonj la nenpòt alonj la devan pye pap kwafe avèl ay m ka kwafe a nenpòt alonj mezanmi nenpòt. Nenpòt alonj la. A nenpòt alonj m ka kwafe. Lè w konn kwafe tousèl osi, gon kote l ede w paske kwafi la sa pou m ta al fè l, fò m ta gen yon 60. Wi, menm lè e gwo, hein, sitou an Gwadloup, fò m ta gen yon 60 ewo. Wi, fò m ta gen yon 60 ewo pou m peye ou m al fè l. M aprann penyen tèt mwen tousèl e m ganye ti bren lajan. Lajan sa m ta pral peye 60 ewo a, m gen timoun. M gen timoun, li ke ede timoun mwen. Ok mezanmi. Wè. Tout semèn nan mes amours map lage video pou nou, lage video manje men jodla m fè video coiffure kanmenm gad video like video mes amours like like pou mwen mes amours paske travay la pa piti travay la pa piti paske si ou wè ou anvi fè yon chanèl pou la rive biten vit fè ay di fò fè video ou konprann. Fò fè video, fò pap dòmi pa yon travay li ye osi. Ok mes amours. Yon travay acharné. Yon travay li ye wi mes amours. Sa vle di m pa ka ap lage video a pou nou pa kòmante, pou nou pa abòne. Pase nap jwenn yon biten nan video m yo kanmenm ki ka sèvi nou. Pa vre mes amours? Humm. Nou pe reponn mwen nan kòmantè a si se wi, si se non, ok. Tankou ti coiffure sa map fè lan la, ni moun kap ka fèl paske m montre nou jan m fèl hein mes amours. M trese cheve lan anvan pou cheve lan pa rache, paske ni de moun ki annik met alonj lan san yo pa trese cheve lan, mwen m twouve yon lòt teknik, m trese cheve pam avan, apre sa M trese chive m a alonj lan ok la la cheve w pa ka kase anhan cheve w pa ka kase mes amours anhan cheve w pa ka kase non men loulou nou ke di m kòman nou twouve coiffure lan kòman nou twouve l mes amours E m ke achte yon lòt alonj dye dyola alonj afokinki e pa dye yon lòt alonj lè m ap rekwafe m ap remontre nou kòman m fè ok. Abòne abòne mes amours ok. Kòmante, kòmante, kòmante. Me loulou. Ok. Paske m gentan met tout semèn lan la e videyo m ap vide sou nou. Mwen nou poko fè bon reyaksyon. Abòne mes amours, abòne, abòne, abòne. Kòman nou twouve cheve lan la, di m nan. Kòman nou twouve l? Ou wè? Mwen m son fanm de pye pantalon. M fè tout ti biten m, m pote mannèv mwen, jan m te. M pa jwe. Mwen pa jwe, mes amours. Mwen pa jwe, mwen pa jwe, mwen pa jwe. Lwil karapat la osi bon pou cheve osi. Tout moun konn sa, lwil karapat bon pou cheve natirèl. Defwa m konn melanje la nan sa m mete, m met ti bren karapat osi. M met karapat, womaren. Ou ka melanje karapat, womaren, bwadenn. Bwadenn. M melanje 3 lwil ansanm la, nan pomad la. 3 lwil. Ebyen les amours, m ap fin kwafe. M ap fin kwafe chive lan. Lè m fin kwafe chive lan, m ke montre nou. Aye gwo m kwafe sa kay vit. Lè m fin kwafe, m ke montre nou cheve madam lan. M ke montre nou cheve lan. Lè m fin. Mes amours, tout sa w anvi, tout sa w wè moun ka fè, w ka fè l osi. Se pou sa m pa janm di, oh, m pa ka fè sa. Sa poko sot nan bouch mwen pou m di m pa ka fè sa. Fò tou di wi, m ap ka fè l. Konsa pou tou di, wi, m ap ka fè sa l fè a. Paske sitou si w gen de men, l gen de pye, toujou, toujou di, oh, sa entèl fè a, m ap ka fè l. Kite antre nan je m. Sa entèl fè a, m ap ka fè l wi. Sa yon moun ka fè, mes amours, ou ka fè l osi. Ok? Pa janm di, m p ap ka fè l. Di an mwen. Kite antre nan je m. Eben, nou ke vwè talè, mes amours. M ap fini, apre sa m fè yon ti videyo pou nou. Pou nou wè cheve a. Ok. Ok. Cheve lan. Ou wè? Ou wè kòman l ye? Nou wè? Nou wè? La m kay fini la, talè m ke fè videyo la pou nou. Ok, mes amours. À tout à l'heure.